ap di m li aprann. Kòman ou aprann? Se pa mennaj ou non. Se fiyanse w. Atansyon. Se fiyanse w, patwon. Kòman ou aprann? Lè w di m ou aprann nan, se yon gwo erè w fè an kominikasyon lè w di m ou aprann. Non. Ok, lè w fin aprann, èske w enfòme? Paske lè w di ou aprann nan, li parèt vag. Li gen yon sans vag. M aprann. Wi, a m aprann entèl pa anfòm wi. Non. Apre w fin aprann ke entèl pa anfòm, apre w fin aprann ke X pa anfòm, èske ou enfòme, èske ou rele? Atansyon. Ok? Atansyon. Mwen menm m pa aprann ke Fednaelle François fè aksidan non. Mwen enfòme ke Fednaelle François fè aksidan. Paske, j'ai essayé d'appeler Fednaelle en plusieurs reprises. J'ai pas pu rentrer en contact avec elle. Sa m fè, mwen rele, mwen rele lòt moun ki nan antouraj li, fanmi l, zanmi l, moun ki pwòch mwen ansanm avè l, pou m konfime èske reyèlman Fednaelle François fè aksidan. La, a ce moment donné, m pa sèlman aprann non, mwen enfòme, mwen okouran ke Fednaelle François fè aksidan. Ok? So, mesye, kominikasyon li enpòtan anpil. Ok? Menm lè yon moun ou gen nenpòt, kòmsi, nenpòt kè ke w ta genyen. Bon, antouka, demen si Dye ve m ap live sou YouTube paske nan nivo ke bagay lan prale a la, m p ap dakò l. Paske m pa vle akizasyon an. Ok? M pa vle ak, nou wè m pa janm di anyen sou bagay sa? Nou wè m pa janm di anyen sou sa? M pa janm pwononse m sou sa? Mwen zipe bouch mwen. M met baboukèt nan bouch mwen, m pa janm di anyen. Nou wè m pa moute live, nou wè m pa pale de sa, nou wè m pa, anpil moun ap ekri m, Fredly, je sais que c'est toi-même qui es le manager de Fednaelle et Lion, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui ne va pas, kòman y ap bouje, kòman y ap fonksyone. J'ai rien répondu jusqu'à cette présente minute. J'ai rien répondu. M pa reponn anyen. Paske m pa vle ke, mwen menm nan, m pa vin la pou m vin di nou ke Lion a raison, Lion a tort, Fednaelle a raison, Fednaelle a tort. Pou konnya, Fednaelle li aksidante, li bezwen senpati m, mwen rele l mwen pa jwenn li, mwen tekste l li vin reponn mwen aprè, sa m fè, mwen rele moun ki nan antouraj li, fanmi l pou m verifye èske reyèlman Fednaelle li aksidante. Efektivman, j'ai recueilli des informations, à ce moment donné mwen ka di wi Fednaelle François aksidante la, m p ap di m aprann non. Atansyon. Atansyon. Ok? M pa di anyen sou bagay sa. M pa vle pou ni Lion ap endekse Fednaelle, m pa vle pou ni Fednaelle ap endekse Lion. Lang a dan konn mòde. Mwen m k ap vin pale avè nou la, se pa pou di nou ke sur le plan sentimental, mwen gon vi ki pafèt. Non. Menm nou menm k ap gade m la, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè menm nou menm k ap gade m la ke relasyon nou pafèt. E MGS konpayi sou moun, retire kò w anba live mwen, sou moun, chen de pye, toutous, nan kòlèt, pis oran. Sa w pèdi anba live mwen, sou moun, chen toutous, nan kòlèt. Chen. Pati. Chen de pye. Nou konnen, nou konnen m konn tape nou. E nou konnen lè m tape nou, m tape nou fò. Nou konn sa. Nou konn sa? Sou moun. Ban m ret sou anba live mwen an la. Sou moun. Nou konn tanperaman m tou. Bondye fè nou konn tanperaman m. M p ap pale. M p ap pale. M pa yon fake lion non. Bondye fè 2 telefòn m genyen tou. M pral fè w ap chèche live la la, epi se pa nèt ou pa genyen non. Se bloke m bloke w. Talè ban m byen. Talè wi timoun. Ah, li gentan fè on bagay byen rapid la. Ok, m retire li la. Lapè. Kounye a ou gen pou wè misye ap peze la, l ap chèche la, l pa jwenn live la. Se pa entènèt ou pa genyen non. Se pa entènèt ou pa genyen, se mwen k bloke w. Se pa entènèt ou pa genyen. Kounye a la ou gen pou wè la, l ap peze la. Podyab la ap di, shit, apa m pa ka jwenn live la, sa k pase? Bon, m te nan live la, m pa wè live la. Non, se pa entènèt ou pa genyen non, se mwen k bloke w. Ok? So, mwen vin di nou ke j'ai appris la nouvelle, ok, une triste nouvelle, ke Fednaelle li fè aksidan. Antanke zanmi Fednaelle, sa m fè, mwen rele Fednaelle, mwen pa jwenn li, mwen rele moun ki pwòch li, mwen rele fanmi li, epi pou mwen jwenn enfòmasyon ke m bezwen an, efektivman, mwen konfime ke Fednaelle fè aksidan. Konparativman avèk Lion, ki se swadizan fiyanse Fednaelle, ki vin fè on pòs, ki vin di ke li aprann. Kòman ou aprann madanm ou fè aksidan oubyen ex ou m pa konnen fè aksidan? Ou aprann, se aprann ou aprann? Oubyen ou te rele, oubyen ou t al wè l, oubyen ou te tcheke sou li? Non. Ki sans sa genyen? Epi dotranplis tou, nan moman senpati mezanmi, nan moman antèman, moman lanmò, moman gen pèt de en vi imèn, moman maladi, moman sa yo pa moman pou youn ap endekse lòt, youn ap akize lòt. E se sa m ta vle wè. Se sa m ta vle wè ke Lion ta vle fè. M sot ekri Lion la, m di l atansyon. Paske gen anpil erè ke w ap fè an kominikasyon. Mwen di Fednaelle fè silans, e m di Lion fè silans tou. Lion pa vle fè silans. E Lion se lwil l ap vide sou dife a. M pa vle sa. Ok? M pa vle sa. Se pa moman nan ka aksidan, se pa moman pou w ap vin di ke ou fè m mal, malgre w fè m mal, malgre w trayi m, malgre si. Non, se pa le moman. Se pa le moman. Se pa moman pou w ap vin endekse, pou w ap vin pwente du doigt. C'est lui qui a tort, c'est lui qui a tort, moi j'ai raison, c'est lui, non, c'est pas lui, c'est moi, c'est elle, oui, c'est... Non, c'est pas le moment. Se pa moman pou w ap vin di li fè w mal, trayizon. Ou fè l mal, li fè w mal. Youn fè lòt mal. E toujou gen sa nan relasyon. Mwen menm k ap vin pale avè nou la, se pa kòmsi pou di nou ke relasyon m ap mache sur les roses, sur les roulettes, non. Tout moun, ou menm k ap gade m la, ou gen relasyon, ou gen pwoblèm. Nou tout la gen yon pwoblèm nan relasyon nou. Ke petèt nou poko rezoud, ke petèt nou pa ka rezoud. Mwen menm relasyon m gen pwoblèm sur le plan sentimental. Se pa ok a 100%. Men demen m ap live sou YouTube. Demen, paske platfòm Instagram nan twò piti pou sa m vle di yo. Demen, m ap live sou YouTube. Ban mwen ki lè m ap live demen. M ap fè yon flyer demen. M ap fè flyer epi m ap pataje li. Paske gen ti tap pou m bay sou do men. Ok, gen ti tap pou m bay sou do men. Ok, mwen menm kòm flannè, mwen menm kòm flannè, m ta gen ex mwen m aprann ki fè aksidan, m ap rele l. Si m rele l m pa jwenn li, m ap rele manman l, m ap rele papa l, m ap rele frè l, m ap rele sè l. Se pa moman m pral di se ou ki te fè m, se li ki te fè m. Non, nou dwe sispann a bagay sa yo, mezanmi. Nou dwe sispann a bagay akizasyon sa yo. Ayisyen toujou renmen ap akize moun. Se li menm, se li menm, se li menm. Nou pa janm p ap akize moun. Nou pa janm p ap akize moun. Nou pa janm p ap akize moun. Non, se pa li menm, se li menm. Non, sa pa gen sans. Ok, so moman, ti pitit lan fè aksidan, ou menm kòm swadizan fiyanse l, w ap rele fi a, oubyen w rele fanmi l, menm lè l pa ta reponn ou, w ap rele, gen kont moun ke w ka rele pou konfime, pa vin di ke ou aprann, kòman w aprann nan, li vag, li gon sans vag. Lè w di m ou aprann, paske pa bliye mwen menm, j'ai étudié la communication sociale. So m pa pral, lè w di mwen aprann ke, non. Li manke, gon fòs ke l manke genyen. Pa rapò avèk mwen enfòme ke, mwen okouran ke Fednel fè aksidan, m ap voye senpati. Si misye te fè yon ti tèks konsa, m pa t ap gen pwoblèm non. La pa gen bagay ke, a, m ap toujou renmen w, e ou menm lè w fou te fè m mal, e ou te, kòman, e ou trayi m. Non, se pa le moman. Se pa le moman. Ok? Nou wè se nan yon fèt prive m ye la. M oblije sòti deyò a, m vin fè ti live la ansanm avèk nou. Dayè nou wè, ti kostim mwen sou mwen, bagay, epi m montre nou pye m. Ti djòlè k ap fèt tou wi. Gon flannè ki te di w sa k sou mwen la. Bon m fè yon ti djòlè tou piti, talè wi. E, kote, djòlè a. M fè yon ti djòlè tou piti la. A, limyè la k ap bay mwen la. Talè. Ok, m fè yon ti. Ok, bwat mwen pa la. No device connected. Say the line number of the device you want to connect. To add a new device, exit voice recognition and add using the vehicle interface. Sa se dra. Sa se dra soulye a. Soulye a vin ak tout dra. Gade. Soulye a vin avèk tout dra. Sa se yon premye dra. Sa se yon dezyèm dra. Ah, gade yon dezyèm dra. Gade yon dezyèm dra. Soulye avèk tout dra. Soulye a gen zorye tou wi, kot zorye l? Li gen, li gen. Soulye a menm liv li l gen wi. Li gen liv li. Li gen 2 liv, on liv pou chak sou, pou chak grenn. Gade. E kote l ekri la, m konn ap chèche pou m wè si sa toujou la wi. Anmwey, apa w toujou la cheri? Mon amour, baby. Woy! Ti mesye, met bagay nan pye nou. Paske gen pyèj atè a. Gen pyèj atè a. Poko bezwen bay mont lan, men gen pyèj atè a, atansyon. Gen pyèj atè a. M ap met pyèj atè a. Li gen zorye wi, li gen zorye, li gen liv, li gen fouwo, li gen dra, li gen lenn, li gen dòmi dous. Anmwey! So timoun, se nan ti fèt prive m vin la, epi, e nou konnen, m oblije mete m an dyapazon. Wi, so, jan m di an, e demen si Dye ve m ap mete yon flyers e deyò, ok? E m ap live, e demen si Dye ve. E paske, e jan bagay lan ye a la, m pa vle l konsa. Ok? E jan bagay la ye a, m pa vle l konsa. Ok? M pa. Oh, oh, a pa se entènèt la, l ap di m sinyal mwen low. M pa jij, m pa avoka, m pa pi bon, m pa menm bon menm. Dayè m di nou sa deja, tout sa n tande sou entènèt la, tout sa yo di sou mwen se verite. Tout sa yo poko di sou mwen, se verite. Pi rèd. Tout sa yo pral di sou mwen, se verite. Pa gon bagay nou tande yo di sou mwen ki pa verite. Tout bagay nèt se verite. M vle fè nou konn sa. So mwen menm, sonje m di nou, tout sa yo di sou mwen se verite. Sa yo poko di sou mwen se verite. Sa yo te di sou mwen se verite. Sa y ap panse de mwen se verite. Sa yo pral di sou mwen, menm sa yo pral di sou mwen wi, se verite wi. Menm sa yo pral di sou mwen, se verite. So mwen menm, m pa jij, m pa avoka, m pa pi bon. Non, m pa pi bon. M pa vin pran pòz ti Jezi nan po krab mwen la. M pa zanj. M ap viv sou tè. Je suis un pécheur. M fè peche an pansan, m fè peche an manjan, m fè peche menm lè m ap fè bagay, menm lè m ap fè lanmou, paske m kab fè lanmou avèk cheri a la epi m panse a yon lòt cheri, se peche. Sètadi, se pou m moutre nou kèlke pa, Fafa Louis merci pour les badges chérie. Ok, merci à Cathy également pour les badges. So, m pa pafè. Ok? M pa nan mitan mesye dam yo kòm yon jij, kòm yon espès davoka. Nou konnen Fredly Jean Baptiste pa nan klan. M pa nan kan, m pa nan klan. M gon sèl klan, m gon sèl kan. Ki se Fredly Jean Baptiste lakay ou. Se 2 timoun ke mwen renmen, se 2 timoun ke m adopte, gen youn ki rebèl, gen youn ki chwazi chita pou l tande. Gen youn ki an rebelyon. Ou konn gen pitit epi l rantre an rebelyon kont papa l wi. Ok? Ou konn gen pitit epi li rantre an rebelyon kont papa l. Se 2 timoun ke m genyen, men gen youn mwen m vle pèdi. Gen youn ke m vle, mwen m vle pèdi. Chak lè pou m met, pou m rale l nan kòd, chak lè pou m rale l nan kòd, li sòti pou l manje kòd la. Chak lè pou m rale l nan kòd la, li sòti pou l manje kòd la. M pa vle sa. Ok? M pa vle sa. Se 2 timoun ke m adopte. M renmen wè yo anpil. M apèn fiyanse. Se moman pou jenn gason an ta di, bon, e maryaj la sipoze fèt, wi. Fanm, lè w fin marye, lè w fin fiyanse avèk fi a, ou pa ka tann 10 an pou vin mande l maryaj, non, non. Fiyansay la se yon avan gou l ye, wi. Apre 3 mwa, 6 mwa, at least 1 an, maryaj sipoze fèt, wi. Res pa twò lontan la, ou moute sou entènèt la, w ap fè lamoral, w ap preche strong, pa twò lontan, w ap preche strong, pa twò lontan. M p ap dakò sa. Les linges sales se lavent en famille. Atansyon. Nou wè m janm pale sou bagay Lion Fednaelle? Nou janm wè m pale sou bagay sa yo? Nou janm wè m pale sou bagay sa yo? Bagay sa pase lontan. Mwen la nan mitan relasyon an pou m eseye mete moun yo chita. Gen youn, m rale, li vin jwenn mwen. Gen youn, m rale e kòd la l sòti pou l manje nan men m. M p ap kite w manje kòd la. Si se yon lòt kòd pou m achte, pou m mete nan kou w, m ap mete lòt kòd la nan kou w. Paske nan patiraj pa m lan, m p ap dakò sa. Ok? Les linges sales se lavent. M gentan gen sòs k ap sot nan nen m wi tou. Paske bagay la twò wo. M gen sòs, sa rele sòs. Nen m kòmanse ap fè sòs, talè la l pral fè graten. Talè l pral fè graten la. Litch, comment vas-tu? Ok? Gen bagay m pa di. Ok? Atansyon. Nen m kòmanse ap fè sòs. Gason pa konn kite kay. Gason pa konn kite kay. Kite kay kòman? Mwen nou konn konbyen fwa madanm mwen di m fout mwen deyò, nou konn konbyen fwa fanm di m fout mwen deyò, ale pran bagay, ale, ale, al fè wout ou, ale, m pa bezwen w la, ale, ale! An m ale vre? M pa ale, m pa ka ale. M pa ka ale. M pa ka ale, kòman pou m ale a? M fon demi tou. On appelle ça demi tour. M fon demi tou. E m pa pral kay zanmi non, paske si w al kay zanmi, fi ap panse se nan vagabondaj w ale. Nou konn konbyen fwa, oh. Yeah. Nou konn konbyen fwa? Nou konn konbyen fwa madanm mwen di m mete w deyò, m pa bezwen w la, ale, pran pakèt ou ale. Ok? Kòman fanm ou di w mete w deyò, menm lè se pou jwèt ou pou tout bon, epi ou sove, ou pran valiz, ale konsa ou sove, konsa, bagay sa yo. Sa se, m rele sa lach, poltron. Tu n'as pas de cul. Ou pa gen grenn. Mwen lè madanm mwen di m mete m deyò, nou konn sa m fè? Nou konn kòman m reyaji? Lè madanm mwen di m mete m deyò, nou konn kòman m reyaji? Lè madanm mwen di m mete m deyò, m al yon kote, ok? M al yon kote, oubyen m al kay yon fanmi l, m al kay yon paran l, epi paran an konnen ke mwen la. Lè konsa paran an rele l, paran an fè l konnen ke m la. Paske lè madanm ou mete w deyò, epi ou leve, ou dòmi deyò, ou konn sa l di? Li di, a, misye te bezwen van pou l al Lagonav. Li di, a, misye te bezwen van pou l al Lagonav. Pou li menm, se kay yon lòt fanm w al dòmi. Fò n pa fè sa. So, demen si Dye ve, m ap live sou YouTube. Sou dosye Lyon Fednaelle la. Ou wè m chwazi pa t pale sou sa. Men jan m di nou an, mwen se 2 timoun ke mwen genyen, ke m adopte, ke Bondye ban mwen, l di men, m ba w 2 timoun sa yo. Gen youn, lè m rale l nan kòd la, l vin jwenn mwen. Gon lòt ki vle rantre an rebelyon avè m. Lè m rale l, m wè l sòti pou l manje kòd la. Ok? Lè gen aksidan, lè gen lanmò, ou aprann ke ex ou aksidante, oubyen, bon, menm lè se pa li menm ki te aksidante, menm lè se te yon moun nan fanmi l, menm lè se te yon pwòch li, ou pa ka di m ke ou aprann li fè aksidan. Kòman ou aprann nan? Lè w di m ou aprann nan, sa a un sens vague. Se vag. Et le pire dans tout ça, c'est que tu es et tu restes encore le fiancé de Fednaelle. Attention. Attention. Demen si Dye ve, aux environs de 7 heures, m ap live sou YouTube. Ok? A 7 heures du soir, m ap live sou YouTube. Paske m p ap dakò koze akizasyon an la. Kesyon de se ou menm, se li menm. Nou toujou fè sa nan relasyon. Se mwen menm, se li menm, e se ou menm entèl, e se ou menm. Non! Se pa moman la. Moman aksidan, se moman ou pataje senpati ansanm avèk patenè. Ok? Se moman nou pataje senpati. Ok? Se moman ou pataje senpati. Ok? Se moman ou pataje senpati. Se pa moman pou ap vin di a, a non, nou konnen, ou fè mal, ou fè si, ou fè sa, ou fè sesi, ou fè sela. Mwen, mwen eseye, m fè tout sa m te kapab pou m mete 2 moun yo chita ansanm, m fè tout sa k te kapab. J'ai passé des heures et des heures au téléphone avec eux. Des heures, des heures, des heures, des heures, des heures, des heures, des heures et des heures. M chita m pale avèk chak separeman. E Fednaelle, e Lion. So, Fednaelle aksidante. Li l ap pran swen ki nesesite ka l la. Ok? Lion, ou se lyon. Lyon rete lyon. Lyon pa ka ap kite yon forè poutèt marengwen. Lyon pa ka kite yon forè poutèt chat. Lyon pa ka kite yon forè poutèt poul. Lyon pa ka kite yon forè poutèt kòk. Non, lyon rete lyon. Menm leyopa pa anyen devan w. Menm tig pa anyen devan w. Le lion est le représentant de tous les animaux. On lyon rete on lyon. Ok? On lyon rete on lyon. Lyon se li menm ki chèf tout bèt. Lyon ap kouri pou marengwen, lyon ap kouri pou koulèv. Ebyen, se on lyon jwèt. Nou sanble te pran nan lyon bò katedral. Antouka, je suis pas là pour indexer quiconque. Je suis pas là également pour pointer du doigt quiconque. M pa vin la pou m di nou ke Fednaelle était, c'est une bonne personne, elle est très bonne. M pa pral di vin la tou vin di nou ke Lion est une très bonne personne. Atansyon gen moun ki pral di, oh, kòman Lion est une très bonne personne, pa bliye personne est un nom féminin. Atansyon. E fò m fè ti lekòl tou. Se pa paske m di Lion epi pou n panse ke m sipoze di non. Menm lè se Lion, menm lè se yon non maskilen ki devan personne, li sipoze une. Donk, m pa pral di nou ke Lion est une bonne personne également. M pa vin la pou m di nou X bon, X pa bon, X pa bon, X pa bon. Non, m pa la pou m fè sa. E la courageuse, m pa la pou m anpire. Okontrè, se paske m vle wè l anpire ki fè m vin la, m di nou ke m pral pale sou sa. Nou konn konbyen tan ke m konnen sa, ke y a quelque chose qui cloche mal entre Lion et Fednaelle? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Hein? Èske nou janm wè m pale sou bagay sa? Okontrè. Nou konn konbyen fwa moun ap fè m fou? Nou konn konbyen fwa, si m ta montre nou mesaj ke m ap jwenn sou telefòn mwen, tout kote nèt moun ap rele, moun ap ekri m, Fredly, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, please. Ban nou, nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans moun sa yo la, n ap vin di ke bagay lan. Nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans Lion la? Nou konn konbyen moun k ap kriye la sou konsyans Fednaelle? Nou konn konbyen moun ki renmen timoun sa yo? Nou sanble pa konnen ki fòs Fednaelle avèk Lion genyen jodi a la, ki sa yo reprezante. Nou konn konbyen moun k ap kriye nan kò yo la? Nou konn konbyen moun mwen menm k ap rele m sou nan telefòn mwen chak jou? Nou konn konbyen moun k ap nwi m la nan Instagram? Nou konn konbyen moun k ap rele m nan WhatsApp la? Moun tout kote nèt ap rele m sou bagay Fednaelle ansanm avèk Lion? Nou konnen? Èske nou konnen? Èske nou konnen? Nou konn kisa m ap pran mwen menm nan telefòn mwen chak jou, chak segonn moun ap ekri m tout kote? Hein? Nou konn tout sa m eseye fè? Nou konn konbyen moun ki di a Fredly m konnen w mye plase. M konnen w mye plase Fredly, m konnen w ka jere sa. Nou konn kisa m ap fè pou m eseye ramne tou 2 moun yo ansanm? Èske n konnen Lion pa lakay Lion pa lakay li? Nou pa konnen Lion kite kay la? Èske n konn sa? Nou konn konbyen tan Lion genyen l pa dòmi nan kay la, l pa nan kay la, li pran tout afè l li ale, nou konn sa? Nou konn konbyen tan Fednaelle ap dòmi nan kay la poukont li avèk 2 timoun nan men l, 2 timoun sou bra li? Pa twò lontan ou te nan yon live, ou te nan yon live ou t ap preche Strong epi jodi a ou prèske ta menm vle fè pi mal ke li. Nou konn konbyen, nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki sa k gen sou do m? Hein? Èske nou wè Fednaelle moute sou entènèt la la, nou wè l ap vin pwente di dwa, l ap vin di Lion ou fè m si ou fè m sa. M p ap dakò pou l moute sou entènèt la tou pou l ap vin di ou fè m sa, ou trayi m, ou si ou sa. Non! Tifi a nou pa ka pran l pou la bèt nwa men li pa fè sans. Nou konn ki frap m ap pran mwen menm. Nou konn konbyen moun k ap rele m, k ap ekri m, k ap nwi m. M oblije ap mawon nou wè m moute live sou entènèt. Èske nou wè m moute live? Nou wè m moute live sou Instagram? Nou wè m janm pale de bagay Fednaelle Lion? Nou konn konbyen tan m, nou konn konbyen tan m Sendomeng, m nan vwayaj, m Vegas, m pa ka m pa ka, m toujou gon apèl, m toujou gen moun nimewo m tout kote, moun ap rele m tout kote, ti granmoun, dènye mwa m al nan festival sa la menm ti granmoun ap rele m ap di mezanmi Fredly kisa m fè, konbyen pou m peye w, kisa m fè, kisa m ka fè, kisa, m di men, yow, nou, èske se bòz, èske se verite a, Fredly nou pa kwè, nou poko konnen. Nou konn kisa map eseye fè 2 jèn moun renmen men tout moun konnen sou sou entènèt la sa pral gen 1 an ou fiyanse avèk tifi a tifi a 2 timoun nan men li. 2 timoun nan men l ap dòmi nan kay li pou kont li menn. Epi w leve w vire w ale konsa. On lyon konn rete konsa l kite on forè pou marengwen, poutèt poutèt koulèv, poutèt poutèt pinèz, poutèt pis, poutèt mòpyon. Lyon pè pè mòpyon. Lyon pè pinèz, lyon pè lyon pè lyon pè marengwen. Lyon pè chat, lyon pè chyen. On lyon ap kite on forè poutèt marengwen nan forè a. On lyon ap kite on forè poutèt, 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 poutèt chat nan forè a, ti chat dwèt, on lyon ap kite on forè poutèt sourit. Est-ce que le lion est le représentant de tous les animaux? Sa n ap di la? Nou panse m ap gen kè pou m chita pou m gade pou m wè bagay sa kraze konsa la? Antouka, m ale, babay. Demen, si Dye vle, m ap live sou YouTube, babay, m ale. Se te yon plezi.